Bonjour tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen pase diw fèt atansyon. Fèt atansyon avèk yon ekip gang ki lage deyò a, yo a grif yo konsa. Konsa yo ye a grif yo, yap veye moun pou yo kase ponyèt yo. Gen yon eleman ki te patisipe nan konkou m te fè an me 2021 nan afè fèt dè mè an. Kisa l fè? Li genlè bliye ke si m son moun ki gen telefòn ki gen anpil kapasite, m son moun ki pa janm delete mesaj, m son moun ki toujou rezève yon seri de bagay. Ebyen, li pran non m, li kreye videyo sou TikTok, li fè yon pakèt bagay, li fè pase pou mwen, li pran foto m, foto ekip mwen, foto ajans lan, foto tout bagay yo. Epi lap mache fè videyo sou TikTok. Epi menm TikTok sa a li itilize non biznis lan Carel Agency blablabla. Mwen m pa sou TikTok, m pa gen kont TikTok pèsonèl pou mwen. Biznis lan ankò pa sou TikTok. Donk m pa menm konnen sa lap regle an. Se yon nimewo Ayiti. Eleman sa a, foto l m genyen an se foto li menm avèk manman l. Kote li enbesil, lap vòlè tou sòt. Menm nimewo WhatsApp sa l toujou kite foto li menm avèk manman l. Ou konn sak fè m pa poste foto an? Foto ou menm avèk manman w, mwen gen respè pou manman w. Paske pa gen yon manman kap aksepte pou pitit li ap vòlè. Pa gen yon manman kap konnen pitit li ap fè yon seri de zak pou li dakò. Sa a map diskite pou sa. Manman ayisyèn sitou. Donk, m rezève foto w, foto manman w, men m p ap rezève nimewo an. Nenpòt moun ki gen nimewo sa oubyen nimewo sa a ekri yo, fèt atansyon, s on vòlè misye ye. S on chat li ye, m ap poste yon ti bout nan foto pa w, pa manman w lan m ap bouche l. Paske ou s on moun ki pa respekte moun. Kòman w fè pran non m, non biznis mwen, foto m, foto ekip mwen, ou kreye kont sou non m. Lè ou ekri sou nimewo an, li di w, mèsi paske ou kontakte Carel Agency, nou gen vwayaj pou Meksik, nou vann viza Brezil, nou ba ou l nan 10 jou. Tande, li vann viza Brezil nan 10 jou, 2500 dola. Atansyon avèk chat sa yo, paske yo pa gen biznis vre, se yon pakèt vòlè k ap mache yo ye. M rezève foto manman w pou ou, men m t ap poste nou toulède, men m ap nan fen videyo a, m ap mete foto w, m ap bouche manman w, m ap poste w, malgre vizaj ou pa parèt trè byen, men moun ki konnen w ak ti chemiz a kawo sa, ap gentan wè se ou. Fèt atansyon, sispann vòlè sou non m, vòlè sou non pa w, mete non pa w, pa pran imaj mwen pou w ap vòlè. Ou tande m? Kite sa w ap fè a paske l pap bon pou ou. Depi se mal w ap fè, to ou ta y ap kenbe w kanmenm. Pa kenbe w jodi, pa kenbe w demen, y ap kenbe w. Se lavi an sa. Tout sa w ap fè ki mal, li pwovizwa, li pa la pou tout tan, li pa la pou letènite. Y ap kenbe w kanmenm. Men nimewo a, se nimewo an sa. Yon nimewo Ayiti. M pa itilize nimewo Ayiti, m pa gen biznis Ayiti, mwen pa gen TikTok. M pa konn kont sa, m pa konn moun sa ni an nwa ni an blan, se nan yon konkou li te patisipe epi l toujou gen nimewo m, li pwofite de sa pou l vòlè. Men l bliye si m te save, m konn vizaj li, m konn vizaj manman l trè byen ok.